an, sa vle di gen plis moun ki pral mouri pou dezyèm delivrans nou an. Se poutèt sa nou p ap pale de Lejip ankò. Shalom Israel! Ankò yon fwa se nou menm mesye Israel United in Christ yo. E mwen menm ofisye Gideon, nou gen avè nou. Officer Haim. Frè Sherbaya. Ok, so jodi a nou vin montre w Bib la jan w pa ko janm tande l ankò. Non emisyon jodi a se Pou n sove fòk moun mouri. Paske gon pakèt kretyen k ap mache deyò a, oh mwen m sove, yo lave m nan san Jezi, m sove, m sove. Break it down, break it down, listen. Hey, èske w sove? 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 Nou pral wè daprè labib kòman moun sove. Paske si w ap mache pede di w sove, poukisa w nan esklavaj toujou? So n ap wè sa sove ye jodi a. N ap kòmanse nan menm vèsè n toujou kòmanse a, Ezekyèl 3, 17. M toujou di nou pran plim nou, pran bib nou pou nou li avè m. Paske m pa vle nou konprann se mo pa m m ap ba nou, men se mo Bondye m ap ba nou ki sot nan Bib la dirèk. Pran nòt. Li. Ezekyèl, chapit 3, vèsè 17. Nonm o, mwen mete ou fonksyonè pou nasyon Izrayèl la. W a tande mesaj m a ba ou, w a avèti yo pou mwen. Bondye di li mete nou kòm fonksyonè sou nasyon Izrayèl la. Se nou menm ki pou anonse pèp la lè gen pwoblèm. Dekwa pou yo ka mache jan pou yo mache pou pwoblèm nan pa rive yo. A lè aktyèl nou nan grav pwoblèm paske depi n piti, n ap swiv bagay nou pa dwe swiv. N ap pale bagay nou pa dwe pale. Kounye a la, nou vin devan ou pou n montre ou vrèman vre kòman Bib la ye. Paske se travay nou sa. Alright? N ap ale nan Travay 3, 19. Travay, chapit 3, vèsè 19. Chanje lavi nou, tounen vin jwenn Bondye pou l ka efase peche nou yo. Bib la di w chanje lavi w, ok, pou Bondye ka efase peche w. Fò w chanje, paske jan n ap viv la, li pa ka viv konsa, nou pa ka kontinye viv konsa. Men ki fason pou nou chanje? Kisa ki chanje nou? Kenbe sa, ban m Sòm 19 vèsè 7, n ap tounen sou sa ankò. Sòm chapit 19 vèsè 7. Lalwa Senyè a bon sou tout pwen. Lwa Bondye a bon sou tout pwen. Sa vle di pa gen anyen nan lwa a ki pa bon. Men nou menm nou toujou ap chache di a sa m pa kwè ladann, sa m kwè ladann. Non, li bon sou tout pwen. Li. Li montre nou jan pou nou viv. Li montre nou jan pou nou viv. Paske jan n ap viv la nou pa dwe viv konsa. Se lwa Bondye a ki ka chanje w, jan li di w nan travay la, chanje pou Bondye ka efase peche w. Li. Nou mèt gen konfyans nan kòmandman Senyè a. Tout moun ki pa gen konprann, l a ba ou, l a ba yo konprann. Pou w ka gen konpreyansyon Bib la, fò w ka obsève lwa avèk kòmandman Bondye yo. Se lè sa l ap vin ba w konpreyansyon vrèman. Li. Vèsè 8, Règleman Senyè a se bagay ki dwat. Moun ki swiv yo ap gen kè kontan. Kòmandman li yo klè, yo louvri je nou. Ok, nou fèt je fèmen. Paske nan men moun nou leve a, l pa janm montre nou règleman Bondye yo. Se li ki dwat. N ap mache sou tout pant, nou kwochi sou toulède bò. Se Bondye, se kòmandman l yo ak règleman yo ki ka fè w mache dwat devan l. Se poutèt sa li di w chanje. Paske pou w chanje, fò gon bagay, fò w vire nan yon lòt pozisyon. Sa vle di nan wout ou t ap mache a, ou pa kontinye mache ladan l ankò. Ann tounen sou Travay. Travay 3, 19, Chanje lavi nou, tounen vin jwenn Bondye pou l ka efase peche nou yo. Tounen vin jwenn Bondye. Sa vle di ou pa janm ko nan Bondye, se sa fè l ap di w tounen vin jwenn li. Men ou pa ka vini jan w vle. Gon fason pou vin devan l. Li. Lè sa a, Bondye va fè nou jwenn yon rafrechi pou nanm nou devan li. L a voye Jezikri, moun li te chwazi davans lan pou nou. Pou koulye a, Jezi gen pou l rete nan syèl la, jouk Bondye va vini pou mete tout bagay nan plas yo ankò, jan l te fè nou konnen l lan nan bouch pwofèt li yo depi nan tan lontan. Ok. Jan l te fè n konnen depi nan bouch nan pwofèt yo nan tan lontan. Jezi gen pou l vini, men pou kounye a l ap rete nan syèl. Pa bliye Bib la te di w lè levanjil la preche sou tout latè se lè sa Jezi ap vini. Di m nan ki peyi pa gon legliz kretyen? Kote Jezi? Poukisa l pa ko vini toujou? Sa vle di levanjil n ap preche a se pa li sa. Paske jou levanjil la preche tout bon vre, ki se levanjil n ap ba nou jodi a, lè sa a Jezi ap vini. Lè tout rakwen lemonn fin konnen l, ou konprann, kote Izrayelyen yo ye, se pa pou tout nasyon Jezi vini. E nou te fè klas sou sa deja, se pou nou sèlman l vini. Lè nou preche sa pou n preche a, se lè sa a Jezi ap vini. Toutotan sa pa ko fèt, l ap rete kote li a, n ap toujou ret nan mizè nou ye yo. Èske w konprann? Ban m Sòm 119, vèsè 59. Sòm 119, vèsè 59. Mwen egzamine jan m ap viv la. Mwen chanje pou m ka mache dwat dapre prensip ou yo. Mwen prese, mwen pa pran reta pou m obeyi kòmandman w yo. Ok. Li di w, mwen egzamine jan m ap viv la. Paske lè w di w vle fè yon chanjman, anvan w ka fè chanjman, fò w ka rekonèt nan ki eta w ye. Fò w egzamine tèt ou pou w wè vrèman vre, monchè, ou konn sa k pase, jan m ap viv la, l pa bon. M pa ka ap pede fè mal konsa sou latè. M ap chanje. Men avan chanjman fèt, fò w egzamine tèt ou. Kòman w pral fè konnen w ap fè, w ap viv mal si w pa konn lwa Bondye? Paske se lwa Bondye a ki vin fè w konnen sa ki mal sou latè, sa ki peche. Lè w ap egzamine tèt ou, egzamine tèt ou dapre lalwa. Mwen egzamine jan m ap viv la, mwen chanje. Se konsa w chanje, fò w egzamine tèt ou dabò, apre sa w fè yon chanjman. Bondye vle pou w chanje vi w. E li di w, mwen prese, mwen pa rete, mwen pa pran reta. Anpil nan nou, nou chita la, nou konprann nou gen tan. Demen pa pwomèt a okenn nan nou. Jodi w la, demen w disparèt. Fò w prese, pa pran tan w, paske tan an pa pou ou. Ou pa konn ki dat Bondye te gen li a fikse pou w mouri. So chanje lavi nou mezanmi. Ann al nan, m pral montre nou kounye a sa k rive nou poutèt malè, poutèt nou pa vle chanje. Poukisa nou nan eta nou ye a. Ban m Detewonòm 28 kounye a. Detewonòm chapit 28, vèsè 15. Men tou, si nou pa koute Senyè a, Bondye nou an, si nou pa fè tout sa mwen ba nou lòd fè jodi a, si nou pa suiv règleman mwen ba nou yo, men madichon l ap ban nou epi k ap tonbe sou nou. Si nou bezwen konnen poukisa nou nan eta nou ye jodi a, si nou bezwen konnen poukisa n ap soufri, fò w ka konnen poukisa n ap soufri, paske nou pa obeyi lwa Bondye. Nou pa obeyi lwa Bondye, se poutèt sa madichon tonbe sou nou. Se poutèt sa n endepandan depi 1804, nou toujou nan eta nou ye a. Nan nenpòt peyi n al abite sou latè, nou toujou rete nan geto yo. Pa gon pèp ki gen respè pou nou. Menm nan pami pèp Izrayèl la, ki se tout frè nou yo ki nan Karibeyèn nan, toupatou yo epapiye, yo gade nou kòm moun ki pi mal sou latè. Li. Madichon Bondye va tonbe sou nou lavil kou andeyò. Madichon Bondye va tonbe sou rekòt ble nou ak sou rekòt farin nou. Madichon Bondye va tonbe sou pitit nou yo, sou rekòt jaden nou yo, sou potè bèf, sou potè kabrit ak potè mouton nou yo. Nan tout sa nou fè sou latè, madichon ap tonbe sou nou. Agrikilti li p ap mache. Tankou n ap viv nan yon peyi karibeyèn. Bon solèy, bon tè, poukisa n pa ka ekspòte anyen? Poukisa se enpòte n ap enpòte tout bagay? Nou gen madichon k tonbe sou nou. E jiska nojou n pa vle ouvè je nou pou nou wè l. Li. Madichon Bondye va tonbe sou tout sa n ap fè, depi nan mete men jouk nou bout. Oke, nan tout sa nou fè, madichon gen pou l tonbe sou nou. Li. Si nou fè bagay ki mal, si nou vire do bay Senyè a, l ap voye tout kalamite madichon sou nou. Nou p ap konn sa pou n fè, n ap gen kè sere nan tout sa n ap fè jouk n a rete konsa, n a fin disparèt nèt. Paske nou te fè bagay ki mal, nou te vire do ba li. Poutèt nou vire do bay Bondye, kòman n vire do bay Bondye? Nou deside pou n pa fè sa Bib la mande nou fè. Bib la di gason dwe gen bab nan figi l, nou menm nou raze bab nou tankou nou vle tankou nèg blan yo. Bib la di fò w gen poupon nan kwen rad ou, nou pa mete l. Bib la di pou w obsève saba, w al legliz dimanch. Bib la di w pa fete Nwèl, ou fete Nwèl. Pa fete Pak, ou fete Pak. Tout sa Bib la di w pa fè, se li w deside fè. Pa manje kochon, ou manje kochon. Pa manje kribich, ou manje l. Ou vire do w bay Bondye. Men ou chita nan legliz, w ap di alelouya, alelouya, glwa a Dye. Ou pa ko nan sèvi Bondye vrèman. Chanje vi nou. Se sa nou vin montre nou bò isit la. Pou n chanje vi nou, pou n mache dapre sa Bib la mande pou nou fè a. Ban m Malachi 2, vèsè 7. Malachi, chapit 2, vèsè 7. Se devwa prèt yo pou yo montre moun sa Bondye ye. Moun al kote yo pou yo ka konnen sa Bondye mande yo fè. Prèt yo, nou tout pastè, nou tout prèt, tout moun ki panse se levanjil yo ye, k ap preche, devwa nou se pou n te montre moun yo vrèman vre sa Bondye mande pou yo fè. Men, tout sa m sot repete yo la, èske n ap montre moun yo vrèman? Non, nou montre moun yo fè sa lòt nasyon yo ap fè. Paske nou gen foli vin tankou lòt nasyon yo. Nou pa vle swiv regleman Bondye te kite pou nou an. Li. Paske se mesaje Senyè a ki gen tout pouvwa a yo ye. Li. Men, nou menm prèt yo, nou kite chemen Bondye a, nou lakoz anpil moun pa kenbe kòmandman mwen ba yo. Se Senyè a ki gen tout pouvwa a ki di sa. Nou pa kenbe kontra mwen. Nou pa kenbe kontra mwen te fè ak moun fanmi Levi yo. Moun fanmi Levi yo, se nou menm. Se nou ki Levi. Bondye te fè yon kontra avè nou. Oke, se nou ki te prèt pou n te edike nasyon Izrayèl la. Men sa nou deside fè. Nou deside al nan lòt tenten pito. Poutèt sa, madichon tonbe sou nou. Prèt yo, nou pa t vle fè anyen. Jiska nojou, nou p ap preche anyen sou latè. Se tenten sèlman n ap pale. Li. Se poutèt sa, m ap fè tout pèp Izrayèl la, tout pèp Izrayèl yo derespekte nou. Y ap pran nou pou vagabon, paske nou pa fè mwen, nou pa fè sa mwen mande nou fè. Nou gade sou figi moun lè pou n di yo sa lalwa a mande. Oke, nou pa suiv lalwa a jan nou dwe suiv li. Se poutèt sa, men lè w rankontre yon nèg ameriken nwa, dizon w ta di misye, o, ou ayisyen? Misye gade w kòmsi se yon ensilt ou fè l. Pa gen yon moun ki vle ayisyen. Nenpòt nèg ou di, oh, you Haitian? Hell no! Nan di w, m pa ayisyen, epi l fache, ou wè figi l fache vrèman. Nou pa menm bezwen pale de Dominiken ki se bon kòt nou ki rete bò kote avè nou. Yo rayi nou nèt. Pou e sa Bondye te predi, nou menm, tribi nou an, se nou k ap vin pi ba ann Izrayèl. Y ap pran nou pou vagabon paske lè kan il s'agit de sèvi Bondye, nou pa vle sèvi Bondye. Nou pito kenbe enstriman dyab la nan men nou. E n ap pale nou nan legliz, o, m sove, m lave par le sang de l'agneau. Ann gade lè nou te delivre ki sa k te pase, epi m pral montre nou ankò, lè n ap delivre pou dezyèm fwa, ki sa k pral pase. Ann al nan Sòm 106, vèsè 4 a 11. Sòm 106, vèsè 4. Senyè, jan ou gen kè sansib pou pèp ou a, pa bliye m. Pa bliye m lè w ap vin delivre yo. Konsa, m ap wè jan moun ou chwazi yo alèz. M a fè kè m kontan ansanm ak pèp ou a. M a pran plezi ansanm ak moun ki pou ou yo. Tankou zansèt nou yo, nou te peche, nou te fè mechanste, nou te fè sa ki mal. Lè zansèt nou yo te nan peyi Lejip, yo pa t konprann mirak ou te fè pou yo, yo te bliye jan ou te renmen yo. Yo leve dèyè Bondye ki gen tout pouvwa lè yo te bò lanmè Wouj la. Pa bliye, e David k ap pale, David ap pale nan lespri kounye a. Li ta renmen, li konnen jan Bondye renmen nou e jan Bondye pral delivre nou. E kounye a l ap raple nou lè li te, lè Bondye te delivre nou anba men Farawon. Men, suiv yon bagay li di nan vèsè 6 a 7, lè nou te bò lanmè Wouj la, ki sa nou te fè? Nou fin wè tout mirak Bondye te fè devan nou. Nou pa t mimire kont Bondye? Pou montre w karaktè nou. Ou konprann? Nou toujou ap pale Bondye mal. Poukisa n ap pale Bondye mal konsa? Pou tout byen li fè pou nou, poukisa n al sèvi Satan pito? Nou pito prefere pran nan pyèj. Se sa w pa konprann nan. Lè Bondye te delivre w, li te tiye yon pakèt moun pou l te delivre w. Men nou toujou revòlte kont Bondye, paske nou renmen lòt nasyon yo twòp. Li. Vèsè 8, Men li te sove yo pou sa sèvi yon lwanj pou li, pou l montre jan li gen pouvwa. Li sove nou pou l te ka montre jan li gen pouvwa. Paske si e pou nou, li pa t ap sove nou, tèlman nou rayi Bondye. Nou pa renmen Bondye, nou pa vle mache devan Bondye. Dènye fwa, pa bliye nan Lejip, tout nèg ki te nan esklavaj sove. Sèt fwa si, se en tyè sèlman k ap sove. Li p ap fè l menm jan ankò. Se moun ki deside swiv li yo sèlman l ap sove. Li. Li te pase lanmè Wouj la. Lòd lanmè a cheche. Li fè pèp li mache nan fon lanmè a tankou si se te nan yon dezè. Li sove yo anba men moun ki te rayi yo. Li sove yo anba men moun ki te rayi yo. Li fè nou pase nan lanmè tankou se nan yon dezè n ap mache. Gwo mirak li fè. Apre sa, sa nou fè? Nou mimire toujou. Pou nou yon lanmè fann devan nou, nou mache atè sèk, epi n ap mimire toujou. Pou montre w karaktè w. Se poutèt sa, dezyèm fwa l vini an, dezyèm fwa l ap sove nou an, li p ap delivre tout moun. Li. Li delivre yo anba men lènmi yo. Dlo a neye tout lènmi yo. Nan kisa dlo a te fè tout lènmi yo? Dlo a neye tout lènmi yo. Pou nou te sove, Bondye tiye tout ènmi nou. Pa gen afè de delivrans san moun pa mouri. So lè kretyen ap pede mache lap diw mwen delivre m delivre ki mwen mande w ki moun ki mouri? M pa m pa ki moun ki mouri ou pako ou pako delivre paske pou delivre fò ènmi w nan sispann viv. Ènmi w nan la lap mache pi lap manje pi byen pase w ou paka di m ou delivre. Ou gon mank de konpreyansyon. Li. Sèl sa pèp li a vin kwè sa l te di a. Yo chante pou fè lwanj li. Ok Yo chante pou fè lwanj Bondye. Kounye a nou pral nan Lik 1 68 pou n montre ou pou ki moun Jezi ap vini e kisa pou kisa l pral vin delivre nou. Li. Lik, chapit 1, vèsè 68. Ann chante pou Mèt la, Bondye pèp Izrayèl la, paske li vin sove pèp li a, li delivre yo anba esklavaj. Non, reli sa ankò, m pa kwè w li l byen. Li vin de sove tout moun. Ann chante pou Mèt la, Bondye pèp Izrayèl la. Bondye pèp ki moun? Bondye pèp Izrayèl la. E kwè Bondye se pou tout moun li ye? Bondye pèp Izrayèl la. Bondye pèp Izrayèl la. Bondye pa pou tout moun. Si l te pou tout moun, li t ap di w Bondye pèp tout moun, Bondye tout moun sou latè. Li di w Bondye pèp Izrayèl la. Li. Paske, li vin sove pèp li a. Non, non, non. Li vin sove tout latè. Li vin sove pèp li a. Kiyès ki pèp li ankò? Pèp Izrayèl la. Pèp Izrayèl la, li vin sove Izrayèl sèlman. Li. Li delivre yo anba esklavaj. Li voye yon moun avèk gwo pouvwa pou delivre nou. Se nan ras David, sèvitè Bondye a, li sòti. Se sa menm Bondye te fè konnen nan bouch pwofèt li yo depi nan tan lontan. Vèsè 71, Li te pwomèt li t ap delivre nou anba lènmi nou yo. Anba, ki, ki, pou ki sa l ap vin delivre nou? Anba lènmi nou yo. Anba men lènmi nou yo. Sa vle di, si pou m vin delivre w, si w se yon zanmi m ou gen yon ènmi k ap bat ou, pou m delivre w anba men ènmi sa, fò m tiye ènmi an. Men ou menm kretyen, sa w di? Non, ènmi sa, depi l antre nan legliz li di Bondye, O, m renmen w Bondye, aksepte m, l ap aksepte l. Non, pwen ditou. Nèg ki te mennen w nan esklavaj la, nèg ki te Fann do w ak kout rigwaz yo, Bondye pral touye tout. E m konnen anpil nan nou, nou renmen nèg sa yo twòp. Se poutèt sa nou pa preche sa Bib la di. Nou pa vle pale kont mèt nou yo. Men Bondye di w li menm l ap vin delivre nou anba men ènmi yo. Pou l delivre, dènye fwa l delivre n anba men ènmi yo, li nwaye tout nan lanmè. Sèt fwa si, n a wè kòman l pral touye yo. Li. Ak anba tout moun ki rayi nou yo. Se konsa l a gen pitye pou zansèt nou yo. Li sonje kontra li menm Bondye te pase ak yo a. Bondye te fè kontra avèk pèp Izrayèl la, Abraram, Izarak e Jakòb. Li pa t fè kontra ak okenn lòt nasyon sou latè. Se nou menm, zansèt pa nou yo l ap chonje, se pitit, nou se pitit zansèt nou yo, se nou menm l ap sove. Li. Dapre sèman li te fè bay Abraram, zansèt nou yo. Li te di l konsa, lè l a fin delivre nou anba lènmi nou yo, l a fè nou sèvi l san nou p ap bezwen pè. Se pwoblèm sa nou genyen. Nou tout ap sèvi Bondye ak krent. Se poutèt sa nou pa vle obeyi kòmandman avèk lwa yo. Paske si n obeyi l kounye a la, sa k pral rive? Moun pral gade w mal. Lè w vin travay ou gen poupon nan rad ou, yo pral mande w kisa sa ye, kounye a w pè pale. Lè w bezwen yon jou òf ou pè mande l, n ap swiv n ap swiv Bondye ak krent. Men gen yon jou k ap vin rive krent sa a li p ap egziste ankò e jou a deja kòmanse. Se poutèt sa nou nou la, nou gen emisyon nan radyo, nou toupatou nan lari n ap preche, nou pa pè ankò. Lavi nou pa pou nou, lavi nou se pou Bondye. Se poutèt sa nou sakrifye vi nou chak jou nan lari n ap preche levanjil pou Bondye, jan Bib la mande pou preche l la, paske jou delivrans nou an prè. Men ou menm w ap dòmi toujou. Devwa nou se pou n reveye w. Ban m Ezayi 43, vèsè 3 a 4. Ezayi, chapit 43, vèsè 3. Paske mwen menm, mwen se Senyè Bondye nou an. Se Bondye pèp Izrayèl la ki yon Bondye apa. Non, non, li Bondye pou tout moun. Se Bondye pèp Izrayèl la ki yon Bondye apa. Bondye Izrayèl la se yon Bondye apa, li pa pou tout moun. Li. Se mwen menm k ap delivre nou. Pou m ka delivre nou, mwen te bay peyi Lejip, peyi Letyopi ansanm ak peyi Cheba nan plas nou. Lè l te delivre nou dènye fwa a, ki sa l di? Li bay peyi Letyopi, peyi Lejip, peyi Seba. Li kraze twa nasyon pou nou delivre sot Ejip. Moun mouri, san koule tankou rivyè pou l delivre nou. Ènmi nou yo, Bondye pa janm renmen moun ki frape nou, ki met men kont nou menm. Se sa w pa ka wè a. Pa gen afè de zanmitay avèk ènmi w. Ènmi w se ènmi w. Men ou menm nan tèt ou, ti nèg ki konn vòlè 2 grenn diri lakay ou, ou konprann se li ki ènmi w. Men ou bliye nèg k ap ba w baton chak jou nan lavi a, nèg k ap fè w pase mizè chak jou nan lavi a, okontrè se nèg sa w renmen pito. Tankou Ayisyen, a, alon nasyon se nasyon blan, kote w ta ale pou w ta jwenn yon gwo peyi konsa? Nou renmen ènmi nou yo twòp. Sa nou bliye, pou blan an vin gwo nasyon l te ye jodi a, se sou do w wi l mache. Se akoz de ou menm wi ki fè peyi l la ka mache jan l ap mache a. Ou bliye tout sa l genyen se nan men w li vòlè l. Men m di w sa 40 man, an franchman, Bondye gen pou l touye l. Pa gen afè, blan an pral chita nan legliz ap di Bondye m renmen w epi l ap sove. Se enmi w li ye. Premye Pyè 4, 17. 1 Pyè chapit 4 vèsè 17. Paske, dat la rive pou jijman Bondye a kòmanse. Dat la rive pou jijman Bondye a kòmanse. Se sa w pa ko konprann. Se sa fè gon kote nan Bib la li di w ou se yon ipokrit. Kòman w ka gade syèl la ou wè lapli pral tonbe, tandiske ou pa ka gade tan ou wè Bondye pral vini. Paske tout mèvèy li te di k pral fèt yo kòmanse ap fèt vrèman. Li. L ap kòmanse ak moun ki nan kay Bondye a avan. Sa vle di Bondye pral jije nou avan l jije lòt nasyon yo. Anpil nan nou pral mouri sou latè. E sa w pa ka konprann nan, Bondye pa nan griyen dan a moun. De tyè nan nou pral peri, paske nou renmen lòt nasyon yo twòp, sa vle di n ap mouri avè yo tou. Li. Si li kòmanse ak nou, nou pa bezwen mande sa k pral rive moun sa yo ki pa koute bon nouvèl Bondye a. Ou deja wè, moun ki pa sèvi Bondye yo, moun ki pa konn Bondye yo, pa menm bezwen mande ki sa k pral rive yo menm. Paske nou menm, li frape nou fò. Gade tranblemanndetè ki te pase ann Ayiti. It's been nearly a year of hell in the shattered heart of Haiti. A crippling blow to a country that had been crying out for mercy. Families crushed, children left to die, a nation gripped by terror and turmoil. It's wrong what they did to us. Here in Haiti. Everywhere we go, destruction and despair. Almost a quarter of a million people have died. Another 300,000 are injured. 1.5 million left homeless, their city and lives in ruin. Toupatou, n ap tonbe grenn pa grenn sou latè. Nou nan mizè, n pa gen manje, maladi ap tiye nou. Pa gen yon nasyon k kanpe pou nou vrèman. Li. Tankou sa ki ekri nan liv la, Si moun k ap viv dwat devan Bondye yo pa fasil pou sove, nou pa bezwen mande sa k ap rive moun ki pa kwè nan Bondye yo. Wè, li pa fasil pou nou sove. Paske nan Chirasid li di w, ti gason, lè w vin sèvi Bondye, prepare tèt ou pou tantasyon. Vi n ap viv la se yon vi difisil li ye. Pa gen afè ou antre nan levanjil tout bagay pral vin bèl. Sa se manti. Se manti sa yo itilize pou yo kolekte tout lajan nan pòch ou. Li. Moun k ap viv nan peche yo. Se poutèt sa, moun k ap soufri paske se sa Bondye vle pou yo. Ok, moun k ap soufri se sa Bondye vle pou yo. N ap toujou soufri paske n pa vle sèvi Bondye. Ann ale nan ban m dezyèm Tesalonik 1, vèsè 5. Dezyèm Tesalonik, chapit 1, e vèsè 5. Se sa moun wè se Bondye ki gen rezon lè l ap jije. Paske avèk tout sa n ap sipòte koulye a, n ap fin bon nèt pou nou ka antre nan peyi kote Bondye wa a. Se pou peyi sa a menm n ap soufri konsa. N ap soufri, n ap soufri. Poukisa? Paske nou renmen Bondye. Men, Bondye di, Jezi te di, yo rayi m. Sa w panse yo pral fè? Y ap renmen w? Nou menm k ap mache nan legliz pwotestan advantis, nou pa nan bon akò a tout nasyon. Ki moun ki rayi deyò a? On grenn moun. Blan an ba w manje, li fè w, li ba w manje pou bay moun le dimanch. W ap mache men nan lame a ènmi w, ou pa menm konnen se ènmi w li ye menm. Moun yo pral rayi a se nou menm k ap bay verite. Jezi di yo te rayi m, yo te tiye m, sa ou konprann yo pral fè avè w? Paske m konnen pawòl n ap pale la gason anpil. Li pral fè nou fache, e nou, Bib la te deja dekri, ou pral kot gouvènman an pou pale kont nou menm, paske n ap bay twòp verite. Men pa bliye, nan Jeremi, nan Jeremi 1, 5, depi avan n te nan vant manman nou, nou te chwazi pou n te la. Sa vle di, sa w wè n ap fè a, n ap fè l. Ke w renmen n, ke w pa renmen n, n ap fè l. Li. Paske, Bondye gen pou fè sa ki byen. Bondye va gen rezon lè l ap fè moun k ap fè nou soufri yo soufri tou. Bondye ap gen rezon lè li fè moun k ap fè nou soufri yo soufri. Ou pap janm wè yon kote nan Bib la li di w moun k ap fè w soufri a depi l antre nan legliz li rele Bondye l ap sove. Sa pa egziste. Yo pral soufri menm jan yo te fè nou soufri a. Di Bib la byen mezanmi. Men nou renmen lòt nasyon yo twòp. Li. Kanta pou moun k ap soufri koulye a, l a ban nou repo ansanm avè m lè Jezi va parèt nan syèl la avèk zanj li yo ki gen pouvwa. Ok, li gen pou l parèt nan syèl la avèk zanj li yo ki gen pouvwa. Li. Vèsè 8, L a parèt nan mitan gwo flanm dife pou pini tout moun ki pa konn Bondye yo ansanm ak moun ki pa mache dapre bon nouvèl ki pale sou Jezi, Senyè nou an. Ok, Jezi li menm lè l vini se tiye l pral vin tiye moun. Li pa vin nan zanmitay a moun. Se tiye sèlman l ap vin tiye moun. Moun ki sèvi l yo, y ap mache avè l. Moun ki pa sèvi l yo, nou tout ap mouri. Amos 5, vèsè 18. Amos, chapit 5, vèsè 18. Sa pral rèd nèt pou moun ki anvi wè jou Senyè a rive. Ki sa jou sa a ap fè pou yo? Se pral yon jou fènwa, se pap yon jou limyè. Se sa, tankou yon nonm k ap kouri pou lapli, epi li tonbe nan larivyè, ou ankò, tankou yon moun ki rive lakay li, li mete men l sou pano kay la, epi yon krab zarenye mòde l. Anpil nan nou, nou toujou nan legliz. Oh, m pa ka tann pou Jezi vini, m pa ka tann pou Jezi vini. Se sa m di w, sa pral rèd nèt pou moun ki anvi wè Senyè a. Hein yes mwen pa tandew byen. Nou tout gen foli wè l, men nou pa konn kisa l ap vin fè. E nou pa rekonèt n ap viv nan manti. So l ap rèd pou ou lè l vini. A bon entendeur salut. Tande sa n ap di w yo, tande sa k ekri nan Bib la. Li di w se tankou yon moun k ap kouri pou lapli k ap tonbe nan rivyè. Sa vle di ou te konprann ou bon tonbe nan sa k pi mal toujou. Se kòmsi w te deyò a, w ap kouri toujou ou antre anndan kay ou, ou konprann ou sove w met men w sou mi an, epi yon krab arenye mòde w. Youn ki sa k venime yo. Epi w tonbe blip ou mouri. Se egzanp sa l ap ba ou. Pran, chanje vi w. Pa konprann w ap sèvi Bondye vrèman. Chanje vi w paske jou l vini an w ap kriye anpil. Li. Vèsè 20, Jou Senyè a ap vini an va fènwa kou lank, p ap fè klè, se va yon jou fènwa san yon ti limyè. Se jou fènwa li ye paske se yon jou de gè li ye. Bondye pral tiye moun pou dan griyen. Amos chapit 9, vèsè 10. Tout moun nan pèp la k ap fè sa ki mal pral mouri nan lagè. Yo tout k ap plede di, O wi, Bondye pap kite malè rive nou, ni li pap kite malè tonbe sou nou. Yo tout pral mouri nan lagè. Ok, tout moun k ap plede di, mwen menm, mwen bon, mwen nan legliz, mwen se kretyen, pa gen anyen malè k ka rive m, nou tout pral mouri. Paske nou p ap sèvi Bondye vrèman. Se sa w pa ka konprann nan. Ou p ap sèvi Bondye. Ok? So sa w pa konprann nan, ou p ap sèvi Bondye dekwa lè lagè a kòmanse w ap mouri ladan l. Ban m Jeremi 30, vèsè 6 a 7. Jeremi, chapit 30, vèsè 6. Mande sa ki genyen. Al gade non. Èske gason konn pouse pitit? Poukisa m wè tout gason men anba ti vant, tankou fanm ki gen tranche, y ap dekonpoze, figi yo rale? Bondye mande w, èske gason konn fè pitit? Poukisa tout nèg kenbe men anba vant yo tankou yo gen tranche? Jou Bondye ap vini an, se konsa nou pral ye wi. Tèlman pral gen malè k ap rive sou latè, nèg pral santi tankou se pitit y ap fè wi. Anpil malè pral rive nou sou latè, men nou avèti w ou pa vle tande. Ou konprann ou bon. Ebyen si w konprann ou bon, rete kote w ye a patnè. Men pa janm bliye nou te avèti w. Li. Ala malè, mezanmi! Non, Jezi pral vin pou l mache nan lame a moun. Ala malè, mezanmi! Malè k pral tonbe sou nou. Li. Se yon gwo jou malè k ap vini. Pa gen jou ki ka pare devan li. Se va yon tan lafliksyon pou fanmi Jakòb la, men, y ap chape anba l. Se pa yon jou afliksyon. E sa fè l te di nan Amos, li pral touye anpil moun nan lagè. Men, sa fè l di w, Jakòb ap sove ladan l. Nou pral nan Zakari pou n eksplike w sa. Zakari 13, vèsè 8 a 9. Pou n eksplike w sa fè l di w sa pou yon gwo jou afliksyon pou Jakòb, men l ap sove anba l. Li. Zakari, chapit 13, vèsè 8. Nan tout peyi a, sou chak twa moun, de pral mouri, youn va rete. Sou konbyen moun k ap mouri? De pral mouri, youn ap rete. Sou chak twa moun, de pral mouri, youn ap rete. Bon m di w, Ayiti genyen kwa? 10 milyon? Dizon 10 milyon plis, m ap ba l 10 milyon. Sa vle di, nan 10 milyon genyen kwa? 6 milyon pwen 6 ki pral mouri. Se sa Bib la pwofetize. Men w pa kwè nan Bib la. Sa vle di ou menm ou panse w bon toujou. Men n avèti w deja. Menm, menm lave. So jou w mouri a, pa gen anyen Bondye pral vin mande m paske l konnen m te fè travay mwen, m te avèti w deja. Li. Vèsè 9, Mwen pral pase rès moun sa yo nan dife, mwen pral netwaye yo menm jan yo netwaye ajan nan dife. Poukisa yo pase ajan nan dife? Pou yo retire tout enpirite ladan li. So se konsa lè w aksepte levanjil sa, ou vrèman swiv Bib la jan pou swiv la. Lwa yo pral teste lavi w. Paske lè ou di w kanpe pou yon bagay, fòk gen yon tès ki pase kanmenm pou wè si vrèman w kanpe pou sa w di ou kanpe a. Si w se yon nèg ou te konn viv vi adiltè kounye a la w di w pap viv vi adiltè, kwè m si w vle kwè m, fanm pral vin dèyè w pi plis paske ou pa janm konnen pou l wè vrèman vre si w ap kanpe sou pawòl ou. Si w se yon nèg ou te konn vòlè ou di w pap vòlè ankò, tantasyon pral devan w chak jou pi rèd ke jan lè w te konn vòlè a. Se konsa l di w pral netwaye w, li pral pase w nan dife. Ou menm pou kanpe fèm, dekwa pou pa tonbe jou Bondye a rive. Li. Mwen pral wè ki kalite moun yo ye, menm jan yo pase lò nan dife pou yo wè si li bon. Y a lapriyè nan pye m, m a reponn yo. M a di yo se pèp pa m yo ye. Y a di se mwen menm, Senyè a, ki Bondye yo. Ok Bondye pral pase nou nan dife poul ka wè si nou bon tout bon. Paske gen anpil moun ki pale men aksyon yo pa mache avèk pawòl kap sot nan bouch yo. Yo di yap sèvi Bondye, yo di yo nan levanjil, men chak swa yo nan gagòt, yo nan fimen bòz, yo nan al nan kote gen bouzen, nan pwostitisyon, yo nan tout sòs ki pa bon, men yo nan levanjil chak dimanch, chak samdi. Banm Malachi 1 vèsè 4. Malachi, chapit 1, vèsè 4. Si moun peyi Edon yo di, Yo detwi lavil nou yo, men n ap rebati yo, Senyè a menm ap reponn yo, Nou mèt rebati yo, m ap toujou kraze yo. Moun pral rele yo peyi mechan yo, nasyon ki fè Senyè a an kòlè toutan an. Edon se nèg sa yo ki blan sou latè. Se desandan Ezaou, lè non Ezaou te chanje an Edon. Nèg sa yo, yo t al rete nan Caucus Mountain. Nèg sa yo kounye a la, Bondye di m pral kraze yo, paske yo fè m an kòlè tout tan. Poukisa yo fè Bondye an kòlè tout tan? Paske jiska no jou nou anba men yo n ap pase mizè. Men ou menm ou konprann se zanmi w li ye. Zanmi pa vòlè zanmi, zanmi pa maltrete zanmi, zanmi pa anpeche zanmi rive yon kote, kote l ka amelyore lavi l. So nèg sa yo pa zanmi w, se enmi w yo ye e Bondye an kòlè anvè yo menm. Ban m Ezayi 63 vèsè 1 a 4. Ezayi chapit 63 vèsè 1. Kilès sa k ap vini sot lavil Bozra nan peyi Edon an? Ok, kiyès sa k ap sot nan lavil Bozra nan peyi Edon? Edon se nasyon blan an. Kounye a, Ezayi mande, ki moun sa nan vizyon li wè k ap soti nan peyi Edon? N ap wè kò ki moun k ap parèt nan peyi Edon an. Ak yon rad tou wouj sou li a. Rad li tou wouj, prete atansyon. L ap mache byen bòdè ak bèl rad li sou li. L ap mache tèt li byen wo. L ap pile tè a byen fò. Se mwen menm, Senyè a ki gen tout pouvwa pou delivre moun lan, k ap pale sou koze delivrans lan. Ok, moun li wè k ap mache a rad li tou wouj la, k ap mache byen bòdè a, se Senyè a. Se li menm ki vin delivre nou. Kounye a, nou pral wè poukisa rad li te tou wouj ap soti ann Edon. Poukisa rad sou ou yo wouj konsa, tankou rad moun k ap kraze rezen anba pye yo pou fè diven nan basen? Senyè a reponn, Mwen te poukont mwen ap kraze nasyon yo anba pye m tankou rezen nan basen. Kisa Senyè a t ap fè? Mwen te poukont mwen ap kraze nasyon yo anba pye m. Senyè a t ap kraze nasyon yo anba pye l. Li pa vin mache a nasyon yo men nan lamen. Li vin delivre nou. Pou n delivre, fòk gen moun ki mouri. E ki moun ki pral mouri? Moun ki rayi w la. Li. Tankou rezen nan basen, pa t gen yon moun nan pèp mwen an ki te la avè m. Mwen fè kòlè, mwen mache sou yo, m pilonnen yo anba pye m, sitèlman mwen te fache. San yo, san yo benyen tout rad mwen, li tache yo byen tache. Ok, sa k fè rad li te tou wouj, se paske li fin pilonnen lòt nasyon, li tiye yo tout. Tèlman l tiye moun, tout kò l anvayi a san. E sa Senyè a pral vin fè sou latè. E pa mache men nan lamen avèk lòt nasyon yo k ap ke nou menm nou renmen nou panse se zanmi nou nou ye. Se zanmi nou ke yo ye. Li. Vèsè 4, Mwen te chwazi nan kè m jou pou m te tire revanj pou pèp mwen an. Kisa, ki delivrans ou an, kisa l vin fè? Mwen te chwazi nan kè m jou pou m te tire revanj pou pèp mwen an. Jezi ap vini pou l tire revanj pou pèp li a. Li pa ap vini pou l sove tout nasyon. So, w a kalkile kounye a, ki moun ki te mennen w nan esklavaj, ki moun k ap fè w pase mizè sou latè toujou, epi w a konn ki moun Bondye pral touye. Li. Lè pou m te pini lènmi w yo te rive. Ènmi nou yo, lè a rive pou yo peri. Paske depi sa fè twò lontan y ap byen mennen sou latè. Bondye pral tounen pou l tiye yo. Ok. Li. Vèsè 5, Lè m gade, mwen te sezi. Pa t gen yon moun pou ban m yon kout men, pa t gen pèsòn pou ban m konkou. Men mwen te sitèlman an kòlè, mwen jwenn kont fòs nan ponyèt mwen, mwen kenbe jouk mwen fin delivre yo. So, Bondye delivre nou, li kraze lòt nasyon yo. Apre l fin kraze lòt nasyon yo, kounye a m pral montre w kisa k pral rive sou latè ankò. Ban m Jeremi 16, vèsè 14. Jeremi, chapit 16, vèsè 14. Se konsa, men sa Senyè a di, Yon jou va rive lè moun pèp Izrayèl yo p ap di lè y ap fè sèman, 'Se nan non Senyè a k ap Se nan non Senyè a ki vivan, li menm ki te fè nou sòti peyi Lejip. Lè sa a, y a di pito, Se nan non Senyè ki vivan. Sou latè kounye a, nou toujou ap pale kankou jan nou te sòti nan peyi Lejip, nan esklavaj. Paske se pi, youn nan pi gwo mèvèy Bondye te fè sou latè. Nou toujou ap pale sou li, men gon jou k ap rive nou p ap pale de sa ankò. Nou pral wè de kisa n ap pale. Li. Lè sa a, y a di pito, Se nan non Senyè ki vivan, li menm ki fè pèp Izrayèl la sòti kite peyi nan nò a ak tout lòt peyi kote li te gaye yo. Nan peyi nan nò a, se nan nò, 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 nan nò Amerika, se la pi gwo nonb nou yo rete. Apre sa, nou epapiye sou tout latè. So, jou a rive, kote se de sa nou pral pale, nou p ap pale de Lejip ankò. Pa bliye, lè n te sòti Lejip, li te sakrifye twa nasyon. Men kounye a, lè l al delivre nou, l pral delivre nou anba men tout nasyon. Sa vle di gen plis moun ki pral mouri pou dezyèm delivrans nou an. Se poutèt sa nou p ap pale de Lejip ankò. Li. M ap mennen yo tounen nan peyi mwen te ba zansèt yo a. N ap tounen nan peyi yo te bay zansèt nou an. Ki peyi sa ye? Izrayèl. Paske tè Izrayèl la se pa nou li ye. Li pa pou lòt nasyon yo. Oke? Ban m Revelasyon, ban m Revelasyon 18, vèsè 4 a 8. Nan de se de Bib, li rele Apokalips. Li. Revelasyon ou Apokalips, chapit 18, vèsè 4. Apre sa, mwen tande yon lòt vwa ki t ap sòti nan syèl la, li t ap di, Nou menm, pèp mwen, wete kò nou nan mitan lavil sa a, pou nou pa patisipe nan peche l yo, pou nou pa tonbe ansanm avè l anba kalamite ki pral frape li yo. Bondye mande nou pou n wete kò nou anba men pèp sa a, dekwa nou pa tonbe nan anba men kalamite ki pral tonbe sou yo, paske Bondye pral chase yo nèt. Men nou menm ki renmen yo, k ap mache men dan la men avè yo a, n ap tonbe avè yo. Se poutèt sa apèl la di sòti nan mitan yo. Li. Vèsè 5, Paske, peche l yo fè pil sou pil rive jouk nan syèl la. Peche l fè ki sa? Peche l yo fè pil sou pil rive jis nan syèl la. Peche yo fè pil sou pil rive jis nan syèl la. Ki moun k ap mache pwomennen ap di de nèg ka marye, de fanm ka marye? Blan an k ap pede pwomote bagay sa a. So peche, tout peche l ap fè yo, tout tenten l ap pwomote yo, yo rive nan syèl la, Bondye pa ka pran yo ankò. Se zafè li Bondye di w nèg Edon yo fè l an kòlè pou tout tan, tèlman nèg sa yo fè mal sou latè. Men jou a rive yo pral tonbe. Delivrans nou rive mezanmi. Chanje pou nou ka delivre. Li. Bondye chonje tout sa li fè ki mal. Se pou n aji avè l menm jan li te aji avèk nou. Pou tout sa li fè yo, N a peye l de fwa lavalè. Plen gode l ak yon gwòg de fwa pi fò pase sa l te pare pou nou an. Ok, Bondye di w ba l de fwa lavalè sa l te ba ou a. Sa vle di lè Bondye tounen, sa w wè nou pase nan esklavaj la, yo pral jwenn de fwa lavalè l. Men pawòl sa yo twò fò pou ou. Non, di lè Bondye vini, non, nou tout pral kenbe men nan lamen. Se pa sa m ap li nan Bib la. Bondye di w rann li fwa de fwa lavalè sa l te ba ou a. Ba l yon gwòg ki de fwa pi fò pase gwòg li te ba ou a. Sa vle di li menm li te fò sou, fè l, fè l, fè l tèlman sou li menm l ap mouri nan kleren an. N ap tounen nan Jeremi 16 vèsè 16. Jeremi, chapit 16, vèsè 16. Senyè a di ankò, Mwen voye chache anpil moun ki konn fè lapèch pou vin pran yo. Kounye a la, se lapèch n ap fè. Se nou ki pechè de pwason, n ap peche lòm kounye a. N ap ba w pawòl la pou vin chanje. Oke? Se travay nou sa kounye a. Li. Apre sa, m ap voye chache kantite moun ki konn fè lachas pou kouri dèyè yo sou tout mòn, sou tout ti mòn, jouk nan twou wòch. So, apre sa, ou wè preche n ap preche avè w jodi a? Lè Jezi tounen, Jezi fin detwi nasyon yo. Tout rès yo k al kache a kounye a Bondye pral voye n al chase yo nan tout twou wòch avèk gwo pouvwa. Jezi pa vin pou griyen dan. Baton pral leve yo, baton pral frape yo. Se sa Bib la di. Men pa konprann sa m ap di w la. Li di w, pran sans sa m ap di w la. Li di w kounye a se pechè nou ye, n ap peche lòm, n ap peche espri lòm. Sa vle di, jodi a nou pa ka al deyò ap mache ap bat nèg, ap fè deblozay. Pwen ditou. Men lè Jezi tounen, anpil moun pral pran baton. Pran sans byen sa m ap di w la. Ban m Ezayi 14, vèsè 21. Ezayi, chapit 14, vèsè 21. Pare pou nou masakre tout pitit wa yo poutèt mechanste papa yo te fè. Non, pare pou n mache men dan la men avè yo, se sa kretyen di. Pare pou nou masakre tout pitit wa yo poutèt mechanste papa yo te fè. Fò w ka konprann vèsè sa byen. Si w pa kwè m, al fè eksperyans. Al pale a nenpòt blan de esklavaj, mande sa l ap di w. A, mwen menm, m pa t janm nan bagay esklavaj, se te papa m ki te nan esklavaj. M pa janm ko kon esklav. Men tout byen papa l fè nan esklavaj la, se pa li menm l ap jwi jodi a? E zafè li gen pou l peye pou papa l. Bondye di w, pare masakre, pare pou nou masakre tout pitit wa yo ki pou mechanste papa yo te fè nou. Papa yo fè nou twòp mechanste sou latè. E kounye a, pitit yo, se yo k ap gouvène latè a, yo toujou kenbe nou nan mechanste a. Yo tout gen pou yo mouri. Li. Pa kite youn ladan yo chape pou yo pa janm vin chèf, pou yo pa janm mache bati lavil toupatou sou latè ankò. Pou yo pa janm mache bati lavil toupatou sou latè ankò. Nèg sa yo pa gen dwa janm gen pouvwa ankò. Ban m vèsè 2. Ezayi chapit 14, vèsè 2. Anpil lòt nasyon va ede yo tounen nan peyi Bondye te ba yo a. Moun pèp Izrayèl yo menm va pran yo ak yo nan peyi Bondye te ba yo a. Y a fè yo sèvi domestik ak sèvant. Kisa nou pral fè yo sèvi? Y a fè yo sèvi domestik ak sèvant. Men poukisa nou pral kenbe moun sa anba men nou? Se konsa nou pral ba yo de fwa lavalè. N ap pran yo pou domestik ak sèvant lakay nou. Men nou menm nou konprann se zanmi nou ye jodi a. Nou fè erè. Li. Moun ki te fè pèp la prizonye, se yo ki pral tounen prizonye pèp la. Moun ki te mete w nan esklavaj la, lè Bondye tounen moun sa pral esklav ou. Ou pa ko konn Bib ou. Pa gen afè mache men dan la men a lòt nasyon yo nan Bib la. Bondye pa t janm renmen lòt nasyon paske se avèk Izrayèl sèlman l te fè yon akò. Li. Pèp Izrayèl la pral domine sou moun ki t ap peze yo anba pye yo. Pèp Izrayèl la pral domine sou do moun ki t ap peze n anba pye yo. Moun ki t ap fè nou pase mizè yo, yo pral pase mizè. Se yon bagay ki ratifye. Ban m nimewo a pou m bay moun yo fè apèl la, apre sa m ap kontinye ak klas la. Pou men annatandan, pran Ezekyèl, I mean, Ezayi 49. Ò, nimewo yo, pou nou fè apèl yo, mesye, se 718 856 87 02, 718 462 09 92, 718 469 85 11. Ou te mèt fè apèl yo pou poze kesyon sou sijè n ap baze klas la sou li a. Annatandan w rele, n ap kontinye ak klas la. Ban m Ezayi 49, vèsè 22. Ezayi, chapit 49, vèsè 22. Men sa Senyè a, Bondye a, di ankò, M ap fè nasyon yo Siyon ak men m, m ap leve drapo m pou m avèti pèp yo. Se yo menm ankò ki pral pran pitit gason nou yo sou do yo, k ap mete pitit fi nou yo sou zepòl yo pou mennen yo tounen lakay nou. Menm jan yo t al pran nou nan peyi nou pou yo mennen nou bò isit la, yo pral mennen nou tounen lakay nou lè Bondye deside pou sa fèt. Paske depi Bondye deside, that's se raseta. Tan an fin rive, se poutèt sa kounye a nou la, n ap edike w pou vin konprann sa k ap fèt sou latè. Paske tan an pwòch. Li. Vèsè 23, Wa yo pral tankou papa pou pitit fi wa yo pral sèvi nou nouris. Y ap ajenou devan nou. Y ap bese tèt yo joukatè. Non, yo pral mache men dan la men avè nou. Y ap bese tèt yo jouskatè. Moun sa yo pral ajenou devan nou, yo p ap menm ka gade nou nan figi menm. Y ap ajenou jouk atè. Li. Y a niche pousyè ki nan pye nou. Y a niche pousyè ki nan pye nou, paske yo te fè n manje anpil pousyè. Yo fè n pase anpil mizè. Nou pral ba yo de fwa lavalè sa yo te fè nou fè a. Se sa Bib la di. Li. Lè sa a, n a konnen se nou menm menm ki Senyè a. Lè sa a, n a konnen se mwen menm menm ki Senyè a. Oke? Li. Moun ki mete tout espwa yo nan mwen p ap janm wont. Ok nou menm ki met espwa nan Bondye nou pap wont paske jou jou sa rive nap mache a fyète nap gen pouvwa Bondye sou nou e nou pral ba yo baton tankou sa yo pako janm pran nan lavi yo paske pou tout sa yo fè a nou pral rann yo de fwa lavalè. Ezekyèl, chapit 25, vèsè 14. Se pèp mwen an, pèp Izrayèl la ki pral tire revanj pou mwen sou peyi Edon an. Non, bon, ou m ap mal li, pa ka gen revanj nan Bib la. Non. Se mwen, se pèp mwen an, pèp Izrayèl la ki pral tire revanj pou mwen sou peyi Edon an. Sou peyi Edon an. Edon se nasyon blan an. Pwochèn fwa m fè yon klas, m ap pral nan detay avè l pou m ka montre w, m ap fè klas la sou Jakòb a Ezaou pou w ka konn ki moun ki Edon vrèman byen. Se nèg sa yo ki nasyon blan sou latè a. Bondye di w se nou menm ki pral tire revanj pou li. E lè l vini, l ap pran nou, l ap kraze de twa kote, l ap pran nou, l ap mennen nou bak nan Izrayèl. Apre sa, li pral pirifye nou, epi l ap ba nou pouvwa pou n al kraze gason. N ap pran apèl. Alo? Alo? Alo, alo? Hello? Wi, wi. Mwen vle rapòte 3 vèsè la pou fè rechèch pou mwen lè fini pou ban m reponn demen dimanch. Non, poze, m pa tande w byen, repoze kesyon an. Non, sa m rele w la pou m ba w de 3 vèsè pou fè rechèch pou mwen demen dimanch. Èske m ka ba ou yo kounye a la a? W ap rele m pou ban m de 3 vèsè pou m te ka ba w repons semèn pwochèn? Gentan pran m byen rapid. M ta fè w pran Sòm, Sòm 90, premye 2. 90? Premye 2. Premye 2. Aha. 90. Sòm 90, Sòm 83, vèsè 18. 83, 18. Ale, ale. Pale. Hello? Wi, m tande w tèt pale. Sòm 90, 1 et 2, Sòm 83, vèsè 18. Yes, m ta fè w pran Sòm 82. Sòm 83, vèsè 18. Wi, wi, wi. Ezayi 43, 10, 11. Ezayi 43, vèsè 10 a 11. Non, m di w Ezayi 43, 10, 11. Wi, Ezayi 43, vèsè 10 a 11, apre kisa ankò? Ezayi 43, 10, 11. Yeah, yeah, m tande w. Ak 15, 14. Detewonòm premye 17, Jan 3, 16. Ou pran. Jan 3, 16, Bondye renmen tout lemonn, pa gen pwoblèm. N ap vin sou sa ankò, paske ou pa ko konprann vèsè sa, ou pa n ap ba ou. Repete Detewonòm nan ankò. M di w pran Sòm 90 premye 2, Sòm 83 vèsè 18, Ezayi 43, 10. Ak 15, 14, Detewonòm premye 17, Jan 3, 16. Ok. Ok, mèsi bokou. Pa gen pwoblèm frè m. N ap pale sou sa semèn pwochèn. Ok, pase bòn jounen. Ok, so ban mwen. Semèn pwochèn n ap pale sou vèsè sa yo. So, an atandan nou jwenn yon lòt apèl, n ap kontinye ak klas la. Mèsi pou apèl la frè m. Alo? Hello. Wi, wi. Hello. Wi, m tande w, ou tèt pale wi. Salut. Bon, ok, m ap salye panèl la. Salut. Salut frè. Salut. M gon ti pwoblèm, m gon ti pwoblèm la wi. Pwoblèm mwen m genyen, gon emisyon m t ap tande lotrejou sou menm radyo sa a, li di m pa ka fè Jezikri, pa ka fè Bondye ankò, se Yahuwah k genyen. Bon, nan Yahuwah k genyen, tout moun k ap pale de Jezikri, de Bondye yo, se nan manti yo ye. Ezayi. Mwen menm, men, Ezayi 28 vèsè 11. Konklizyon pa mwen. Konklizyon pa mwen, nou mete m nan nan ensètitid la, m pa ka konprann sa k ap fèt la la a. Monchè, si w konnen si m chèf, m arete nou tout, mete nou nan prizon, m fèmen nou tout paske se nan manti nou ye nan mond la la a. Pa gen pwoblèm frè, sa w di a l ap fèt sou latè, nou tout gen pou n pran prizon, apot yo te pran prizon, Jan te mouri nan prizon, Jezi mouri sou lakwa, so santiman w genyen an, se santiman nèg sal, se sa ki gen pou fèt vrèman. Men konpreyansyon w pa genyen an nou pral ba ou ki fason Bondye te di li pral pale a pèp la. Ban m Ezayi 28 vèsè 11. Ezayi chapit 28 vèsè 11. Si yo pa koute m, Bondye pral voye yon bann moun k ap pale yon lòt lang yo pa konprann menm pou pale ak yo. Ok, Bondye di li pral voye yon bann moun pou pale a lòt lang. Si n ap pale lòt lang, nou pa pale ebre, so nou pa ka rele Yahweh. Si m desann Ayiti kounya la m kòmanse preche m ap di Yahweh, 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 pa gon moun k ap konprann anyen m ap di a. Èske w konprann? Nan lang ou pale a, se nan lang sa pou w rele. Si w ap pale kreyòl, yo di Jezi, Jezi. Ou pale anglè, Jesus, Jesus. Nan lang ou pale, w ap aprann moun nan, se nan lang sa pou w rele non an. Ezekyèl 25, vèsè 14. Ezekyèl, chapit 25, vèsè 14. Se pèp mwen an, pèp Izrayèl, ki pral tire revanj pou mwen sou peyi Edon an. Li pral fè moun Edon yo santi jan mwen konn an kòlè, jan m konn move. Lè sa a, Edon va konnen jan m konn tire revanj mwen sou moun. Se mwen menm, Senyè a, sèl Mèt la ki pale. Oke, se nou menm ki pral tire revanj. Tout moun ou wè ki fache kont nou menm yo, sa vle di yo renmen lòt nasyon yo plis. Yo renmen lòt nasyon plis paske yo ke yo renmen Bondye. Oke? Ban m Ezayi 60, vèsè 10. Ezayi, chapit 60, Vèsè 10. Senyè a pale ak lavil Jerizalèm, li di l konsa, Se moun lòt nasyon yo ki pral rebati miray nou yo. Se wa yo ki pral sèvi nou domestik. Nan kòlè mwen, mwen te pini nou, men, mwen gen pitye pou nou paske mwen gen bon kè. Li. Vèsè 11, Pòtay nou yo ap rete louvri lajounen kou lannuit. Yo pap janm fèmen pou wa lòt nasyon yo ka pote tout richès peyi yo lakay nou. Tout lòt nasyon yo, tout wa yo pral pote richès yo tounen ba nou. Tout sa yo te vòlè nan men nou yo, yo pral pote l ba nou. On nèg ou pa renmen sa, ou pa dakò a sa, sa se zafè gade w. Ou pa renmen jan Bondye ap sèvi a, sa se zafè gade w. Tout santiman w gen nan tèt ou a, li deja ekri nan Bib la. Men, jou pa nou an gen pou l vini. Kounye a n ap preche pawòl, men pa konprann, gon jou k ap vini patnè, pawòl ou sot di a p ap janm sot nan bouch ou ankò. Li. Vèsè 12, Paske y ap detwi tout nasyon ak tout wa ki pa vle sèvi nou yo, y ap kraze peyi sa yo nèt ale. Tout moun ki p ap vle sèvi pèp Izrayèl la, yo tout ap peri, yo tout ap mouri. So, ou menm ki renmen lòt nasyon, w ap peri avè l tou. Pwen final. Li. Vèsè 13, Y a pote pi bèl pyebwa nan peyi Liban an, pichpen, pye sèd ak bwadòm lakay nou, pou dekore tanp ki apa pou mwen an, pou anbeli kote m rete a. Se moun sa yo kounye a ki pral bourike fè travay pou yo rebati tanp Izrayèl la ke nou pèdi lontan lontan an. Nou se yon pakèt moun tèt di, nou pèdi chemen nou kounye a n ap montre w wout pou w fè, men ou montre espri w. Ou se menm espri ki te kondane apot yo. Men sa deja pwofetize, djòb n ap fè a n ap fè l, ke w renmen n ke w pa renmen n. Bat travay Bondye ap toujou fèt. Pwen final. Li. Vèsè 13, Y a pote pi bèl pyebwa nan peyi Liban. Vèsè 14, Pitit moun ki t ap maltrete nou yo va vin jwenn nou tèt bese. Tout moun ki t ap pase nou nan betiz pral ajenou nan pye nou. Y a rele nou la, y a rele nou lavil Senyè a, mòn Siyon ki pou Bondye pèp Izrayèl la, ki yon Bondye apa. Se sa yo rele w bòn nouvèl la. Pou moun ki t ap maltrete w yo kounye a, pou tout moun ki t ap maltrete w yo, pou yo vin ajenou devan w. Pou yo vin mande padon, men dè, sèt fwa si p ap gen padon, se baton k pral leve yo, baton k pral frape yo. Ou menm ou pa renmen pawòl sa paske w renmen nèg k ap maltrete w la. Ou mache men dan la men avè l paske li fè w kado 2 goud. Ou s on ti visye. Paske si ou te renmen Bondye vrèman ou t ap renmen pawòl sa. Pou w konnen yon moun ki maltrete w sou latè, epi kounye a la w ap vin gen pouvwa pou fè l peye tou. Li. Vèsè 15, Mwen p ap vire do ba nou ankò, yo p ap rayi nou, nou p ap rete san pèsonn pou vizite nou. M ap fè moun nou yo toujou kontan wè nou. Y a fè fèt de tit an tit. Ok Bondye pral fè tout moun sa yo vin ajenou devan yo ok se Bondye ki dil sa. Wi pou frè a ki te rele talè a, se konprann nou manke konprann e sak fè nap soufri, nap eseye pote baw konprann, si yon moun te di yon lòt bagay ou pat konprann, nou vin di w yon lòt bagay, chache konprann. Nap kite bib la pale. Revelasyon chapit 3 vèsè 12 li di tout moun ki va goumen jouk yo genyen batay la, map fè yo tounen yon gwo map fè yo tounen yon gwo poto nan kay Bondye a. Apre sa, yo pap janm sòti. Map make non Bondye ansanm ak non lavil lavil Bondye a, lòt Jerizalèm k ap desann sot nan syèl la, sou yo. M ap make lòt non mwen ansanm lòt mwen lòt non mwen lòt non mwen an sou sou yo tout. Vèsè sa a nan Revelasyon di konsa, lè Wayòm Bondye a etabli sou latè, n ap konn on lòt non Bondye genyen. L ap ekri non sa a sou tout moun. So, non nou konnen an, ou te mèt rele l Jezikri, ou te mèt rele l Yawe, ou te mèt rele Papa Kris, li, li pa sinifye anyen. N ap sèvi a non nou konnen la, men lè Wayòm nan etabli, n ap gen yon nouvo non. Se sa li di nan Revelasyon an. e konprann sa nou pa genyen e konprann sa nou manke a. N ap pran apèl. Alo? Alo, bonswa frè m yo. Kòman w ye? Salut. E m kontan ke nou pran mwen paske m wè lè a rive. E fò m di nou, si nou konn kote m ap rele nou la, se lespri m ki kominike sou nou paske se yon radyo. Menm lè w wè m nan kapital Miami, alò lè m di kapital Miami an nan lakou West Palm Beach, se depi la m toujou branche, m ap tande nou. Se pa paske bò isi a pa gen pawòl non. Men radyo pa nou m toujou chanse pou m felisite nou e ke gen yon seri de bagay m pa t gentan konn avan, m t ap fòse pou m konnen yo, malerezman m jwenn nou menm ki pote l ban mwen. Se jis m te rele pou m felisite nou. Kenbe fèm, m konnen travay la difisil, e lè nèg yo pran bib fransè a yo di pase nan pòt etwat y ap ba w bagay yo, men yo pa fè l, men bon kreyòl la si n te konprann li, nou t ap gentan rive deja. Byen ke nou konnen nou fè anpil erè, nou fè anpil mistik paske gen anpil bagay nou pa t konnen, men sa pa vle di ke Bondye kite nou, se pa t nou menm ki premye pèp nwa a vre, e se pa paske l kite nou non, paske ou konnen. E menm an politik yo di nou fin ede moun yo, epi se yo menm yo pase nou anba rizib, men Bondye pa kite nou. Bondye pap janm kite nou vrèman. Mèsi pou apèl la paske nou pap kenbe twòp ok paske fò nou ale. Fò nou ale ok. Anvan anvan n ale n ap pran dènye ekriti. Li sa w gen an. Premye Korentyen 14, 21. Premye Korentyen chapit 14 vèsè 21. Men sa ki ekri nan liv lalwa a, M a pale ak pèp la nan bouch moun lòt peyi, nan bouch moun ki pale lòt lang, men malgre sa, pèp mwen an p ap koute mwen. Ok, n ap pale nan tout lang sou latè, pou kote nou tout pase, nou tout grandi nan kreyòl, men jiskaprezan nou youn pa vle konprann vrèman. Sa deja predi nan Labib la. M konn poukisa n pa vle tande. Men nou pa gen tan ankò, n ap di tout moun shalom. Al nan israelunite dot org si w bezwen plis enfòmasyon. Shalom. Non! O! Mwen mete ou fraksyonè pou nasyon Izrayèl la.